Sèvitè, Bondye beni w. Ou menm trepas. Kòman sa ye? Konn nan gade. Paske m toujou wè w nan zòn nan, m pa konn si se nan zòn nan w rete. Wi, m ret pi ba la menm, m ret pi ba la. Ah, ok, paske m apèn fon soti la, m pral nan legliz la, m wè w chita devan la, m pa konnen kòman sa ye, èske ou se yon moun ki konvèti deja? M poko asepte, m poko konvèti. Men sa k fè w pa konvèti? Ah, paske moun yo toujou ap di m Jezi ap vini. M pa kwè ke Jezi ap vini, yo toujou ap ban m manti Jezi ap vini, yo pa fè m kwè ke Jezi ap vini vre. Èske w pa li Bib? Ah, m li lè m grangou menm, lè m grangou. Lè w grangou. Men pa janm fè erè sa, pa li Bib lè w grangou. Paske tout sa k nan Bib la, tout sa Jezi di ap reyalize. Li te di konsa ke ta pral gen dyèl ki ta pral fèt. Li ta pral gen maladi ki ta pral tonbe sou tout peyi. Èske w pa wè sa yo kòmanse fèt? M wè sa wi, pas. Kòm m wè jan w ap pale la, pas. Kilè ou fò nan levanjil la, ou ka ban m levanjil la, pas? Non, si w bezwen levanjil la, kounye a èske w anvi asèpte Kris? Wi, pas, m anvi asèpte Kris daprè pawòl ou, pas. Men pa gen pwoblèm. Men sa w ap fè, ret seke pri a, met ajenou m priye pou ou. Leve men w anlè. Di o non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. M ap pran pawòl sa. M ap pran pawòl sa. M ap mete l anndan m. Mete l anndan m. Pou m fè levanjil. Pou m fè levanjil. Tout kote m pase. Tout kote m pase. Di Bondye. Bondye. Ban m yon nouvèl espri. Ban m yon nouvèl espri. Yon nouvèl kò. Yon nouvèl kò. Pou m fè levanjil. Pou m fè levanjil. Pou m fè levanjil. Bondye beni w. Bondye. Mèsi wi pas. Al anpè wi. E ke Bondye beni w e m ap tann ou nan legliz la. Pa gen pwoblèm. M soti priye a rantre anndan m wi pas. Dakò sèvitè. Ok. Ah. M vle mande pas la nan ki legliz pas. Pas. Pale silvouplè. M bliye mande w yon bagay. Nan ki legliz silvouplè? Ah, nan legliz tout moun. Tout moun jwenn. Ya, tout moun jwenn. Biwo a la li, nan Buenos Aires. Ebyen, wi, nou pa gen pwoblèm non, pas. Pita m ap tcheke w. Ya, pa gen pwoblèm. Anfòm. Dakò, pas. Se pastè a pran moun pou kaka, mesye. Apèn m ap reflechi la, m ap pran ti poze m la pou m al nan yon kafe pita la. Nèg la menm ap pale m de Jezi. Si Jezi te bon, se moun t ap vini. Misye ap pale twòp, l ap pale twòp. M bezwen sispann pale a. M fè misye pa pale nou non, m fè li prezidan non. Ban m deplase la, ban m al plimen tande, ban m al plimen nan kafe a la. Pas! Oh! Levanjil la bay vit pou mwen. Levanjil la bay tout kote. Ay, ay, sa ke levanjil mwen nan pas. Se, ah wè, w ap vini. Oh, pas. Levanjil la bay. E moun ki konn pou levanjil ki aksepte levanjil nan men nou. Mwen pa gen zafè bay pou.